sa a. Se la ou te bezwen rive. E sa k fè jodi a, bagay la vin kòmanse klè. Yo di w se sa ou prale. Se la ou vize, se la ou bezwen rive pou kesyon de finansman. Men an reyalite, se pa sa. Se pa sa. Donk misyon de pè k ap diskite la jodi a, ke Lèzetazini deja ap ranje kò l, tout bagay pou fè mizanplas pou transfòme, jan n tande nouvèl la deja, sa n gen la an Ayiti a, an misyon de pè reyèlman k ap on misyon onuzyèn, Casques bleus, ke nou te fè movèz eksperyans avèk yo. E yo nou dwa l genyen la. Pou mank de finansman, wi. Men èske se pa. Mesye, wè nan kisa Ayiti pran la? Nou konn ap pale de konplo, m pa konn ki mo n ka itilize pou sa n ap travèse la jodi a. Pou jan Etazini ap trete Ayiti a jodi a. E.